Yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi tande sam pral pale avè nou menm ayisyen kap viv nan tout lòt peyi ayiti sendomeng brezil nouyòk tande nou menm nasyon ayisyen nou toujou apiye gang yo nan sa yap fè kote map gade nan moman sa la kote m wè Jan bandi sa yo gentan tande ameriken pwal debake an Ayiti kote kote bandi sa yo kòmanse ap bay moun yo lajan nan moman sa nap pale la kote pou pèp la ka kache yo mezanmi nou deja konnen an Ayiti mezanmi pap janm ka fè yon lòt chanjman kote nou wè Ayiti, bandi a mèt ap fè tout sa lap fè kote nou wè viv ansanm te di konsa tout nèg sa yo ta pral depoze tout zam ki te gen nan peyi a pou sa te ka rete nan peyi a mezanmi afè kidnape moun sa yo men lè nou gade mezanmi sa e lè izo fin mete dwòg li nan tèt li nou deja konnen izo nan moman sa la izo nan tout Sak pa sa izo nan vann drog izo nan tout bagay nèt se pou sa nou wè lè yon gang pran yon moun an ayiti mezanmi gang sa pap pa pa touye moun sa paske nou deja konnen drog li nan tèt li nap gade an ayiti nan moman sa nap pale la Guy Philippe fache nan moman sa la Guy Philippe di bagay sa poko ap fini an ayiti mezanmi tout tan l pa jwenn bout li Afè bagay sa poko ap fini an Ayiti mezanmi nou deja konnen an Ayiti mezanmi peyi a e peyi ki pap janm gen yon chanjman fèt ladann paske dja an Ayiti mezanmi tout peyi sa kraze afè afè de pwezidan an Ayiti mezanmi nou pa bezwen konnen nap jwenn yon moun kap fè yon pwezidan k pral fè pou peyi a paske an Ayiti nou gentan wè Ayiti Pa gen Ayiti ankò mezanmi. Nap gade tout lòt peyi ap viv nan moman sa tout gen yon prezidan kap dirije an Ayiti non. Pakèt dyaspora ki te gentan panse yo te ka al vizite an Ayiti mezanmi paske nou deja konnen gen anpil moun ki te di se te Ariel Henry ki tap kraze an Ayiti nan moman sa mezanmi nou deja konnen yo te di e te Ariel Henry ki te mete tout gang sa yo nan peyi a. Gang yo pwofite kontan. Gang yo tou pwofite kontan mezanmi paske yo wè dja pa gen yon prezidan an Ayiti. Nap gade vye gang sa k rele Barbecue a mezanmi. Jou yon moun ta tande Barbecue mouri an Ayiti mezanmi pèp la ap kontan anpil Barbecue li menm se li k plis fè anpil masak an Ayiti mezanmi. Li menm avè lanmò 100 jou nou deja konnen mezanmi nèg sa yo sipoze mare an Ayiti mezanmi nèg sa yo pa sipoze ap viv an Ayiti nèg sa yo sipoze nan prizon se menm jan nou wè ameriken an gentan deside pou vin pran nèg sa yo e lè ameriken al avè nèg sa yo mezanmi nou pa bezwen konnen nèg sa yo paka nan prizon Ayiti paske lè nèg sa yo nan prizon Ayiti toujou gon moun al kase prizon an mete nèg sa yo deyò nèg sa yo nèg pou yo pran yo mezanmi met chèn nan Met minòt nan pye yo, met minòt nan ponyèt yo, nèg sa yo pou yo pini nèg sa yo nan prizon, pou nèg sa yo sispann touye moun an Ayiti mezanmi. Nèg sa yo fè twòp krim.